Sa bon m rele lwa. Rete. Ah, sa bon m rele lwa. Rete. Ah, sa bon m rele lwa. Èv atistik ke n ap prezante jodi an. Donk, Art et Couleur, se yon inisyativ ke mwen te fè an kolaborasyon avèk l'artiste Harold Alphonse. Nou te vle mete yon lòt anbyans nan peyi a, yon lòt animasyon, lè w toujou ap gade bagay ki negatif toultan. Donk nou te vle fè yon bagay pozitif, yon bagay ki enspire moun, yon bagay ke moun ka vini pou yo detann yo, pou yo vin gade bagay ki pi pozitif nan peyi a. Donk se te rezon sa a ki fè ke nou te chita ansanm epi nou di ke menm si nou nan sitiyasyon difisil, men an nou eseye kanmenm, an nou oze fè yon ekspozisyon nan moman sa a. Nou te konnen ke nou pa t ap gen yon grann foul, si nou ka di l konsa, paske anpil moun pè soti, anpil moun pè lari an, men kanmenm nou gen moun ki te vini vin wè nou, gen moun ki te vini wè ekspozisyon e gen moun ki achte nan men nou egalman. Nou gen moun ki pa isi ki mande nou pou n fè yo wè videyo de tablo yo an liy epi yo achte nan men nou. Donk kanmenm se yon reyisit pou jan bagay la ye aktyèlman an Ayiti. Wi, li difisil e gen anpil moun mwen envite ki di, m pa soti non mwen menm, m pa pran lari. Men kanmenm, nou ta renmen reyòganize l yon lòt fwa ankò. Nou ta renmen envite moun yon lòt fwa ankò. Petèt ke premye fwa yo te ka pè. Lè yo wè kòman sa pase premye fwa, yo ka di dezyèm fwa, men m ap fè efò lan, m ap soti. Si yo nan lari, si y al nan makèt, si y al fè yon aktivite, yo ka toujou pase vin wè kòman sa ye. Harold Alphonse nan domèn nan, bon, bokou pli lontan ke mwen menm. Harold Alphonse se pwofesè desen mwen avèk penti. Donk se de li menm ke mwen aprann. Donk tout sa w ap wè ke mwen fè, se mwen rele l Mèt Harold ki ansenye mwen. Donk m toujou travay avèk li. Donk de tanzantan m al kote l, epi lè m gon penti m ap fè, lè m gon tablo m ap fè, li toujou gide mwen antanke pwofesè mwen, epi mwen di l, an nou vin ansanm, an nou fè yon travay ansanm. Li genyen plizyè tablo ke li genyen lakay li, m di l, ann jis ekspoze yo. Donk, mwen avèk li depi 2004, kote nou te ye, se la Grotte des Arts Plastiques. Alepòk, se te nan zòn Kanado ke l te ye. Donk, nou deside ke nou p ap kanpe nou menm. N ap toujou fè penti, n ap toujou travay ansanm. Donk, se konsa nou vin prezante jodi a. Nou gen, m panse an 2005, nou te fè yon travay nan lakou legliz Sen Lwi Wa de Frans. Men sa gen tèlman lontan ke nou pa travay ansanm, donk m panse ke jodi an se p ap dènye fwa ke nou travay ansanm. Epi nou te envite Midland, Midlange Art Déco, li menm li fè artizana, donk nou te envite li pou l vin fè yon sòt de sipleman a ekspozisyon an. Nou gen lòt pwojè ki gen pou vini byento, donk m panse ke pou pwochen ekspozisyon an, n ap fè un peu plus de publicité. Kòm nou te konnen se te premye fwa, nou pa t konn kòman piblik lan t ap reyaji. Donk m panse ke pou pwochèn fwa, n ap tande pale de triyo a ankò alò. Mwen gade sa moun renmen an plis, le plus souvent. Le plus souvent, m konn tande moun ka di, èske w ka fè fwi pou mwen? Èske w ka fè yon nati pou mwen? Donk lè m gade m wè moun se sa yo renmen, mwen menm mwen renmen l tou. Mwen renmen koulè, mwen renmen obsève. Epi mwen di konsa ke m pral panche mwen sitou pou ekspozisyon sa a sou bagay natirèl, bagay ki gen rapò avèk peyi nou, bagay ki pwòp a nou menm Ayisyen, kote yon moun ta renmen ekspoze lakay li, nan salon l, pou lòt moun ka vin wè. Lè w ap gade tablo m yo, w ap wè yon peyi ki ideyal. Se sa mwen menm mwen chwazi penn. Lè w ap gade mòn yo, w ap gade flè yo, w ap gade pyebwa yo, w ap wè yon peyi ki ideyal. Donk mwen menm mwen ta renmen ke atravè èv mwen yo, ke tout moun k ap gade mwen, tout moun k ap swiv mwen ta enspire pou yo kapab genyen penti sa a nan reyalite ke y ap gade nan zye yo ann Ayiti. Donk mesaj ke mwen vle pote an se ke sa mwen ta renmen prezante nan èv lan se ta sa li ye ke n ap viv ladan l chak jou. kontinye plante pyebwa. Li pa bèl lè, premyèman, li pa bèl. Antanke yon moun ki vizyèl, si m ap fè yon tablo, m ta renmen fè yon nati, m pa pral kanpe yon kote ki dezè, kote pyebwa koupe pou m di se sa m pral penn. M ta renmen yon kote, kote m ka enspire pa bèl nati, bèl kreyasyon, pou mwen, mwen penn. Sa se yon aspè. Men lè ou nan yon anviwònman kote gen pyebwa, li pa sèlman bèl pou wè, men li ede tou nan tout sa n ap viv yo la, li ede nou pou n kenbe yon anviwònman ki pwòp e yon anviwònman ki sen pou nou kapab rete ladan l. Mwen menm antanke kretyen, yon sèl moun mwen konnen ki kreye tout bagay sa yo se Bondye. Se moun sa ki enspire m nan tout sa m ap fè. Gen mistè, yon istwa mistik. Bon, wi, mistè, petèt si w ap eksplike l konsa. Men, wi, mistè diven, si w ka di l konsa. Men m panse ke anpil fwa, lè m vle fè yon tablo, m konn mande Bondye ban m enspirasyon. M pa genyen lòt bagay nan tèt mwen, m mande Bondye ban m enspirasyon, epi m wè ke mwen fè yon bagay, epi mwen di, waw, bagay sa vrèman bèl, men mwen mande Bondye pou ban m enspirasyon pou li. Vre vo dèyè a, w ap wè yon tablo ki gen yon tanbou Wi, wi. Ladan l. Esplike nou non tanbou sa a. Tablo sa a se yon tablo ki kiltirèl anpil. Kiltirèl anpil. E mwen panse ke si n ap reprezante peyi nou antanke mizik, fòk nou ta gen tanbou ladan l kanmenm. W ap wè mwen fè tablo ki gen gita, w ap wè mwen fè tablo ki gen pyano, men m panse lè w ap reprezante mizik ayisyèn nan, youn nan premye enstriman ke w ap jwenn yo se tanbou. Donk w ap wè ke tablo sa li sireyalis. W ap wè ke li gen yon tan, yon men k ap bat yon tanbou ladan l ki reprezante mizik nou an Ayiti. Bon, mwen ta envite popilasyon an pou toujou enspire de sa ki bèl, enspire de sa ke nou ta vle wè nan peyi nou. Pa sèlman fokis sou sa k pa mache byen, men an nou fè fokis nou, an nou kolabore pou nou wè kijan èske nou ta kab fè de bagay ki pozitif, ki mache byen. Jiska prezan mwen satisfè e mwen ta swete ke pwochen ekspozisyon an mwen jwenn plis moun ki enterese pou soti, ki brav, ki ta renmen pran yon moman de detant epi ki pou vin fè pati de ekspozisyon an avèk nou. Toujou nan ane sa, toujou nan ane sa, nan mwa k ap vini yo, e m panse ke m ap mete nou, m ap fè nou konnen, m ap mete nou okouran de pwochen evènman. Mèsi anpil. Tout non, silvouplè. Angie Sena.